Ayiti, kidnaping, malgre gwo desizyon ki pran pou kidnaping nan kapab kwape nan peyi Dayiti, ebyen aprè prezidan Jovenel ou pandan prezidan Jovenel ap mache a pye nan vil Kap Ayisyen yè, ebyen yo kidnape yon jèn demwazèl 25 lane. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap di w al abòne. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa, chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, yè, prezidan Jovenel, aprè yon vire won li te fè nan vil Kap Ayisyen, nan zòn Sent Filomèn, ebyen, prezidan an te deside mache a pye nan vil Kap Ayisyen. Aprè, pandan li ap mache a pye, ebyen, ravisè yo te tou pwofite kidnape yon jèn demwazèl ki genyen 25 lane nan vil Kap Ayisyen. Pou koulye la, e fanmi jèn demwazèl sa ap negosye avèk ravisè yo pou wè kòman yo te kapab jwenn liberasyon jèn demwazèl sa a. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, nan kesyon banditism nan, ebyen, malgre detente vit, operasyon detente vit, ebyen, bagay banditism nan, li menm, li poko ka janm sispann nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, ebyen, yè a nan zòn Vivi Mitchell, nan kapital ayisyèn nan, ebyen, kote ke yon kòtèj anbasad amerikèn nan viktim de yon atak banditism kote bandi louvri kout zam sou machin ki nan kòtèj anbasad amerikèn nan. Ebyen, fòk mwen di w, kesyon banditism nan li menm, nou pa konnen kilè l ap sispann nan lakou peyi Dayiti ou kilè li p ap sispann, malgre gwo desizyon ki pran pou sispann zak malonèt sa yo k ap fèt nan sosyete ayisyèn nan, ebyen, sitou nan kapital ayisyèn nan, anyen pa janm fèt. Fòk mwen di w, bagay la vrèman konplike nan lakou peyi Dayiti, ebyen, kesyon sa a, nou pa konnen kilè n ap jwenn repons li oubyen pwoblèm sa a, nou pa konnen kilè l ap rezoud, paske si jodi an yo deside atake kòtèj anbasad amerikèn, ebyen, bagay la rive nan yon lòt dimansyon, paske se pou la premyè fwa sa fèt nan lakou peyi Dayiti, malgre ti manifestasyon ki konn al fèt devan anbasad la pou kapab fè yo tande vwa yo, ebyen, fwa sa yo atake kòtèj machin anbasad amerikèn nan, ebyen, machin sa te resevwa plizyè bal nan kò li, ebyen, bagay sa bay anpil tèt chaje, anpil kè sote nan peyi a, paske kesyon kidnaping nan, kesyon banditism nan pa janm sispann nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, wi, jodi an, pa bliye, se yon mach medsen yo avèk lòt òganizasyon nan sosyete sivil lan, epi nan sektè vi nasyonal la, ebyen, jodi a, yo ap akonpanye medsen yo pou yo kapab fè yon gwo manifestasyon kote yo pral rele aba diktati, aba kidnaping, aba ensekirite, aba zak banditism. Ebyen, se tout sa yo, e sitwayen yo, e pral manifeste, e pou di non avèk tout jan de zak sa yo k ap fèt nan peyi Dayiti. Ebyen, nan moman kote n ap pale la, moun yo kòmanse rasanble nan plizyè ri nan Pòtoprens pou kapab akonpanye e medsen yo nan gwo sitting sa, nan gwo manifestasyon sa, paske bagay la vrèman dejenere nan peyi Dayiti. Ebyen, bò kote pa atis yo, yo di y ap prezan e pou akonpanye medsen yo, bò kote sektè demokratik lan, yo di y ap prezan, pastè yo, t ap tande Gérald Bataille ki di depi se mach kont pouvwa an plas la, kont ensekirite a, kont kidnaping nan, ebyen yo menm yo ap la pou di non a de bagay, a de zak banditism, non a diktati Jovenel Moïse, non a ensekirite a, ebyen se konsa sa ye nan peyi Dayiti, nan moman kote n ap pale la, yon gwoup moun deja nan Kafou Rezistans ap regle zafè pa yo, trase vèvè, e limen gwo boukan dife pou yo kapab demare, ebyen bò kote pa medsen yo menm, yo menm yo deja ap. yo deja reyini kote yo gen pou reyini an pou yo kapab demare avèk manifestasyon an. Ebyen, premye kote yo prale, yo prale kote yo te tire Ernest Pady semèn pase an, ebyen pou yo al mete jè de flè nan zòn nan, sou kote yo te tiye medsen Ernest Pady an. Medam, mesye, se tout sa yo nou gen pou ou nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, bagay yo, yo menm, yo vrèman difisil nan peyi Dayiti. Ensekirite a pa kanpe. Machin sa a se yon machin ki pa gen fren, ki ap kontinye atake tout jan de moun nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, medam, mesye, yè, selon, nan semèn ki sot, nan semèn sa la, ebyen, kote yo arete yon figitif depi an 2003, misye li menm, li te kòmanse vann dwòg nan peyi Etazini, kote misye te abite nan vil New York, ebyen, misye te kondane paske te gon jij ki te kondane misye paske li te konn vann dwòg Ozetazini, yo te bay misye yon libète pwovizwa touswit aprè misye te rantre nan peyi Dayiti. N ap pale w de Joseph Mathier, misye li menm k ap fonksyone sou 2 non, ki gen yon kat palè nasyonal nan men l epi ki se chofè prive prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, mesye sa a, li menm ki rele Mathier Joseph lan, li gen yon lòt non ki rele Lisè Joseph. Ebyen, misye gen 2 kat elektoral, gen 2 kat dèmalòg, epi li gen yon badj palè nasyonal nan men l. Ebyen, misye se yon antreprenè agrikòl, kote misye li menm li fè chan bannann pou l kapab blanchi lajan ke li fè nan dwòg yo. Ebyen, misye li menm se yon ofisyèl nan palè nasyonal. Ebyen, nan semèn ki sot pase la, nan semèn sa la menm, kote yo arete misye, sa a pa t janm fè bri nan laprès. Ebyen, selon Pierre Espérance, misye arete depi jedi, kote moun palè nasyonal yo, moun ki nan gouvènman t ap eseye fè silans ak sa. Ebyen, Pierre Espérance ki se direktè rnddh lan, li menm nan mikwo Liliane Pierre Paul, li di mesye Mathieu li menm se yon nèg lajistis amerikèn gen lontan depi y ap chèche li, paske se yon dwòg dilè, ebyen misye twouve li nan palè nasyonal avèk prezidan Jovenel Moïse, epi pa gen moun ki di anyen. Ebyen fwa sa DEA pran misye, yo ale avèk li Ozetazini pou l al reponn kesyon lajistis. Yon lòt bò, nan menm dosye sa a, ebyen, Paul Denis ki se direktè pati ki rele Inifòs lan, ebyen misye li menm li di sa a pa gen manti ladan l, fòk gen yon ankèt ki louvri pou yon dwòg dilè a chofè yon prezidan, epi gen badj palè nasyonal ap blanchi lajan, selon Paul Denis, li menm li di yo repwoche Mathieu Joseph kòmkwa nan semèn ki sot pase la li fè plizyè kou nan kesyon kidnaping nan pou pouvwa an plas lan. Ebyen, nan moman sa a, kote n ap pale la, Paul Denis mande pou yo kapab fè yon gwo ankèt sou dosye sa a, paske Jovenel Moïse, non li kapab tranpe nan kesyon kidnaping nan epi kesyon dwòg dilè an, paske dilè dwòg la te trè trè pwòch prezidan an, chofè prive prezidan an, epi yo toujou konn nan kesyon jaden bannann ansanm. Ebyen, lòtrejou la, jedi ki sot pase la, yo arete misye nan vil Miragwàn, paske misye li menm se yon vandè de dwòg Ozetazini. Ebyen, misye li menm, li pral reponn kesyon lajistis Ozetazini. Medam, mesye, se tout jounal sa, tout sa nou te pote pou ou nan jounal sa. N ap di w tanpri, abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. N ap di w babay yon lòt fwa ankò.